Hola e bonsoir e a tout moun ki ap gade emisyon nan lè sa. Bonjou a tout moun ki ap gade emisyon an nan maten. E nou santi ke nou vrèman kontan pou ke nou kapab retwouve ou e pou ribrik sa. E deja ou t ap swiv spot la, nou te di ke nou pral prezante pou ou jounen jodi a Louisette Fede. Louisette Fede, an nou gade l an imaj la, an nou gade foto li ki ap pase sou ekran la. Nou gen pou nou pale de Louisette Fede. Louisette Fede se yon atis ekstraòdinè, se yon atis ki gen anpil talan. E nou t ap pale ansanm avèk Louisette Fede pandan semèn nan. Louisette Fede ki, anpil moun ki gen dwa pa konnen kèk ti detay sou Louisette Fede. Louisette Fede, li kòmanse chante depi a laj de 11 an. Louisette Fede kòmanse chante depi a laj de 11 an. Louisette Fede t ap mennen pèp la nan prezans Bondye. E Louisette Fede batize a laj de 12 an. Li kontinye ap mennen pèp Bondye a nan prezans li. Ok? Louisette Fede, ankò yon fwa, Louisette Fede, gen anpil moun ki gen dwa poze kesyon. Yo di, men Louisette Fede, kòmsi reyalize anpil bagay nan sektè a, li sou plizyè videyo atis. E Louisette Fede, ankò yon fwa, li patisipe nan yon pakèt koral. E si m ta pran pou m site youn ladan yo, ki se Gospel Hallelujah. Louisette Fede ki patisipe nan yon pakèt gwoup tou. Si m ta pran pou m site youn ladan yo, ki se Revelasyon, Louisette Fede ki pase de prezantasyon, Louisette Fede se yon atis ki chante trè byen, ki gen anpil talan. Louisette Fede chante sou youn nan sou albòm ke nou genyen ki titre Sujet de mes louanges, mizik ke li chante ansanm avèk nou e ke li chante ansanm avèk nou epi Fabien Laglan ki titre Mwen louwe non w, e mwen ta swete ke w al tande mizik sa a, pratikman pou Louisette Fede, e pou kapab wè tout kalite, e tout kalite ki genyen lakay atis Louisette Fede. E Louisette Fede, e li ap prepare yon tès pressing pou w la, ki an studio, e m si e sèten ke Eric Jeu ap gade videyo sa a, Koze Kretyen, youn nan medya ki toujou la pou kapab kapte atis yo, pran yo, ankadre yo, e ba yo sipò ke yo merite. M swete ke Eric Gérald ap tande sa la, e m kwè ke Louisette Fede ou mèt prepare CD a, paske m kwè ke Louisette Fede, e Eric Gérald, ansanm avèk Madam Gérald, e ki responsab pou sa, yo ap ankadre e tès pressing nan. Anpil moun ki gen dwa di, bon, Louisette Fede fè tout tan sa nan sektè a, reyalize tout bagay sa yo, patisipe nan plizyè videyo, e ansanm avèk atis, men poukisa k fè Louisette Fede li pa gentan sòti yon albòm? Men mezanmi, Louisette Fede gen dwa nan sektè a, e bon, yo gen dwa pa renmen fòm tèt Louisette Fede, e fò m di w ke se yon sektè ki vrèman difisil, vrèman difisil, men pou yon rezon ou pou yon lòt, men nou konnen ke an reyalite, Louisette Fede li gen anpil kalite, e m si e sèten ke nan jou k ap vini yo la, ou pral wè sa m ap di w jounen jodi a, e kote ke ou pral tande youn nan tès pressing Louisette Fede yo. Alò, jodi a se sa ke m te pote pou nou sou Louisette Fede, e m swete ke semèn pwochèn, n ap gen yon pi bon emisyon. Ke Bondye li menm kapab di nou. A la pwochèn.